Malerezman, konkou an pral fini. Donk, m panse ke nou te pran sa kòm, nou te pran l tankou jwèt. Nou te pran sa tankou jwèt, donk, e kòmsi li vin parèt tankou jwèt nan men nou. Men si te pran sa o serye, m panse nou t ap fè yon bagay ki ankò pli mèveye. Men nou, pa kont, nou felisite chak moun yo, e nou wè gen anpil talan, anpil talan, anpil talan. Moun k ap elimine aswè an, lese nou di w, ou pa yon pèdan, ou se yon ganyan, paske nou tout ki la, nou gen anpil talan. M ta renmen nou aplodi tèt nou, paske nou gen anpil talan. M ta renmen asistans lan aplodi nou. M ta renmen YouTube osi aplodi nou, paske nou gen anpil, anpil talan. Donk, nou pa konnen nan lòt domèn, men an chantan, wi. Nou gen bèl atis nan mitan nou, nou genyen moun ki konn chante. Pou sa Marco prezante m aswè la, Donk, se bagay mèveye. Sa m sot wè Omile ansanm avèk demwazèl sa sot prezante nou la. Sa m sot wè Frisnel sot prezante nou la. Donk, pa manke talan nan mitan nou, pa vre? Pa manke talan, donk moun yo kapab. Nou bezwen sèlman ba yo yon push, nou bezwen pouse yo menm jan pastè Dionel Dortilus deside fè l pou li rankontre atis. Se pa sèlman nan legliz kote li menm li ap dirije, men li mache nan tout lòt asanble yo. Depi ou vle, ou vle gon asistans, ou vle gen moun ki pou wè w, ou poko gon kanal YouTube, pastè Dionel ap ede asistans lan wè w sou kanal pa l lan ki se kanal YouTube pastè Dionel Dortilus. Donk nou felisite nou. E aswè an Christelle te entèprete pou nou Entre tes mains j'abandonne. Epi Omilè te entèprete pou nou Prezans li. Nou gen Frisnel te entèprete pou nou M adore w pou sa w ye. Epi Rosalie Rodriguez te entèprete pou nou Quelle assurance. Epi Marco te entèprete pou nou Pa dekouraje. Se te 5 bèl atis nou te asiste aswè. Kounye a gen anpil sispens. M ta renmen tout patisipan yo chita yon sèl kote pou nou silvouplè. Donk, kòm nou sot fè deja, nou ankouraje w travay plis, paske ou kapab. Ou kapab. Trè pwochènman, m ta renmen wè staff sa sou YouTube. Trè pwochènman, m ta renmen wè nou sou YouTube. Donk, nou wè Fernando pa mal tou, non? Dayè, sa m sot fè, Christelle sot fè a la, m sot fè l tou, nou wè m pa mal, pa vre? Nan staff la, m pa ka pa la. Ou wè sa m di w la? Nan staff la, m ap chante tou. Donk, si nou vle m ekri chan, m ap ekri chan. M pral chita, m ap ekri chan pou nou chante yon chan paske m vle wè nou sou YouTube mwen menm. M pa konn sou ki kanal nou prale, men atis sa yo sot chante la, m vle wè nan ti tan ki pa two lwen, nan ti tan ki pa two lwen, pou yo wè nou sou YouTube, pou yo kòmanse wè kisa Ayisyen an Repiblik Dominikèn vin fè. Se pa sèlman vini travay konstriksyon, sa ki ale nan batey ale koupe kann oubyen vin fè yon lòt travay, men gen bagay nou kapab fè. E kapab itil nou. Hein? Kapab itil nou. Bas sa a ou sot tande k ap jwe a la, se pa yon blan k ap jwe l, men se yon Ayisyen natif natal k ap jwe l. Pyano a k ap jwe a, se yon Ayisyen k ap jwe l. Gita k ap jwe a, se yon Ayisyen k ap jwe l. Donk, se pa, se, fòk nou kòmanse mete an valè nos valeurs. Valè ayisyen ke nou gen yo, fòk nou kòmanse mete yo an valè. Nou bay Ameriken anpil valè, nou bay Fransè anpil valè, oubyen lòt peyi yo anpil valè, epi nou bliye valè lakay yo. Lè ou pa mete an valè sa w genyen nan men w, ou wè yo pyetine li. Donk nou pa t mete an valè 1804, pa vre? Nou pa t mete an valè 1804, nou tiye Desalin, epi jodi a gad kote nou ye. Pa vre? Nou pa t konprann sa Toussaint Louverture t ap fè an, men jodi a gad kote nou ye. E gen yon gran, gran predikatè ke anpil moun tande ki fè yon apwòch, e apwòch li an se yon gran apwòch, li di, yon moun ki t ap viv Okap Ayisyen an 1802, yon moun ki t ap viv Okap Ayisyen, li t ap viv menm jan yon moun ap viv, k ap viv Nouyòk jodi a ap viv. M pa konn si nou konprann sa m di an. Yon moun ki t ap viv ann Ayiti an 1802, Okap Ayisyen, li t ap viv menm jan yon moun ap viv Nouyòk jodi a. Sètadi li te dans le luxe. Sètadi, Ayiti, nou pa bezwen pè ke pou nou di ke li te yon grande puissance. Ki vin tonbe. Men tonbe gras a kiyès? Gras a nou menm. Gras ak zansèt nou yo, gras ak paran nou yo. Men pou nou releve peyi ankò, fòk nou aprann mete an valè. Si mesye yo te mete an valè Desalin ki te ede yo batay, mete an valè Toussaint Louverture, jodi a e pa la nou t ap ye. Jodi a nou kòmanse mete an valè moun ke nou genyen kapab nan mitan nou yo. Pa wè Michael Jackson. Jiskaprezan, m te di sa deja. Michael Jackson mouri depi an 2009, men si kounye an, yo pran yon videyo Michael Jackson, yo pwojte li nan yon ekran, epi yo fè, yo mande pou moun peye pou al gade yon konsè Michael Jackson te fè an 2008, an 2009 avan l mouri, w ap jwenn dè milye de moun ki pral asiste konsè sa. E moun k ap asiste li yo ap asiste l, epi gen moun k ap kriye, gen moun k ap tonbe. Epi poukisa nou menm nou gen dè valè nan mitan nou epi nou pa konsidere yo, nou pa ba yo push pou yo avanse? Jèn sa yo merite pou nou ba yo push pou yo avanse. Yo merite pou nou pouse yo plis paske se sa nou sot tande la diran tout semèn nou pase ansanm yo. Gen anpil moun m wè k ap avanse k pa gen vokal sa yo. Pa vre? Se sèlman yo jwenn yon ti push yo avanse. Men nou menm si nou jwenn yon ti push tou, ki bò nou prale? N ap rive lwen, pa vre? An, apati de jodi, an nou menm antanke Ayisyen, ann kòmanse met tèt nou ansanm. Antanke jèn chantè, antanke moun k ap adore Bondye, ann nou met tèt nou ansanm paske nan Bondye gen gwo bagay. Bondye kapab fè bagay mèveye ansanm avèk nou si toutfwa nou mete tout konfyans nou nan li menm. E m ap envite yon demwazèl nan asistant lan pou l vini retwouve m silvouplè. Demwazèl ki chita kote Junior lan. Se li ki pral ede bay rezilta yo pou seswa. Salut. Konsa m ap prezante w, w ap di nou ki moun ou ye, epi se ou k pral ede m bay rezilta yo aswè a. Paske m pa tèlman wè byen. E m bliye linèt mwen lakay mwen e m sispèk ou wè pi byen pase m. Ou dakò? Salut legliz. Non pa m se Sè Evelyne. Prete nou yon lòt mikwo silvouplè. Premye rezilta ke nou gen ki parèt devan nou la ce soir, pa bliye nou te di depi nan kòmansman konpetisyon an, se pa nou menm ki jij men se piblik lan ki jij ou. Se entènèt lan se li ki jij ou, ebyen moun ki tap swiv an entènèt yo, yo di men nan ki nivo ye. Men nan ki nivo Celestin ye, men nan ki nivo Omilè ye, men nan ki nivo chak grenn atis ki t ap patisipe ansanm avèk nou la, men nan ki nivo yo ye. Ebyen, ann ale pou nou wè èske tout moun sa yo pou piblik lan, pou entènèt la, èske yo pa gen talan vre alaverite. Nou gen la Charly Thibault, moun ki te renmen videyo l lan, premye videyo l te fè an, an nou di konbyen moun ki te renmen l? Like, konbyen moun? Like 32 plis 43. Li te genyen nan premye videyo li fè an, se 32 moun ki te renmen l, ki te di yo renmen sa misye fè an. Epi nan dezyèm videyo a te gen 43 moun ki te renmen l, epi li fè yon total de 75 pwen. Nou te di chak moun ki renmen videyo an, moun sa a, ou pèmèt patisipan an ganye yon total de 20 pwen pou chak kòmantè. 75 pwen sa a, nou pran li, nou miltipliye l pa 20, li ban nou yon total de? 1500. 1500 pwen. Sètadi, pou like, nou genyen Tibo ki ganye 1500 pwen. Pou kòmantè, nou genyen premye videyo an te genyen 32 moun ki te kòmante. Pou dezyèm videyo a, konbyen moun? Plis 38. 38, li bay yon sòm de? 70. Epi chak moun ki te kòmante videyo yon moun, donk moun sa te gen posiblite pou ganye 30 pwen. Nou pran 70 lan, nou miltipliye li pa 30, li ban nou yon total de? 2500. 2100 pwen. 2100 pwen. Nou genyen pou abòne yo, nou genyen abòne yo, nou genyen nan premye videyo Tibo an te genyen konbyen moun ki abòne premye? Se 16 moun ki te abòne sou kanal Pastè Dieunel lan. Epi nan dezyèm videyo an te gen yon nonb de moun ki te abòne, se te 21 moun, epi ki bay yon nonb de 37 abòne ke Pastè Dieunel li menm li ganye ansanm avèk atis Charly Thibault. Epi nou te di chak moun ki abòne konbyen pwen? Abòne yo. 1850. Sètadi 1850 pwen ke Tibo li menm li ganye pou abòne. Sètadi 37 abòne li fè nan 2 videyo li yo miltipliye pa 50. Donk è vizyonaj yo. 69. Plis. Plis 74. Se 6.9 plis 7.4 ki bay 14.3 miltipliye pa 10 ki bay 143. Donk, frè nou Tibo te ganye 143 è, pwen pou è vizyonaj. Total pwen ke Tibo li menm li ganye se 5000. 5593 pwen. M ap mande w pou aplodi pou nou chodman atis Tibo. Atis Charles Thibault li retwouve li nan konpetisyon an an sizyèm pozisyon. Sètadi kwa pou ou menm? Tibo pa pwa? Tibo pa pwale. Ok. Nou gen atis pa nou, Rosalie Rodriguez. Rosalie Rodriguez, ann nou swiv avèk anpil atansyon. Rosalie Rodriguez, pou like, moun ki te renmen premye videyo Rosalie an se? 44 plis 11 plis 44. Li fè yon nonb de pwen pou moun ki te renmen videyo l yo se 1980 pwen. Sètadi te gen 99 moun ki te renmen videyo Rosalie yo. Konbyen moun ki abòne pou Rosalie nan 3 videyo sa yo? Premye videyo an te genyen? 9 plis 0 plis 9. Sètadi, Rosalie te genyen nan 3 videyo l yo 18 moun ki te abòne pou li. Epi nou pran 18 miltipliye pa 50, li ban nou 900 pwen. Pou moun ki te kòmante videyo Rosalie yo, premye videyo an te genyen 103 plis 26 plis 103. Donk, li bay yon total de 6960. 960, sètadi Rosalie pou kòmantè, li ganye 232 kòmantè miltipliye pa 30, li ba li yon total de 6960. È vizyonaj li yo se 5 pwen 7 plis pwen 5 plis 5.7, li ba li 12.9 miltipliye pa 10 pou è vizyonaj li ganye 129. 129 pwen. Ebyen, pou biten ke Rosalie te vann yo, Rosalie vann 39 biten a 50 peso, li ganye 1950 peso. Ben, pwen. Donk, total pwen Rosalie ganye nan konpetisyon an se 11 919 pwen. Ke n ap mande w pou aplodi chodman Rosalie Rodriguez. Nou genyen Rosalie Rodriguez osi ki p ap avanse nan konpetisyon an. Li retwouve li an katriyèm pozisyon. Ke m ap mande tout asistans lan kapab aplodi Rosalie Rodriguez pou tout efò li. La mwen genyen Christelle, atis pa m nan, ki fè pou 4 videyo ke li genyen yo, pou moun ki te renmen videyo, n ap gade konbyen moun ki te renmen videyo yo. 44 plis 30 plis 67. Nan 4 videyo ke li, nan 3 videyo ke li fè deja yo, te genyen 141 moun ki te renmen l, miltipliye pa 20, li ba li yon total de 2820 pwen. 2820 pwen. Pou moun ki te kòmante videyo Christelle yo, se 66 plis 34 plis 73, li ba li 173 moun ki te kòmante 3 videyo Christelle yo, epi chak kòmantè yo se a 30 pwen, miltipliye pa 30, li ba li 5000, 5000, 5000, 5090, 190. 190 pwen. Pou abòne yo, nou genyen, nan premye videyo Christelle lan, te genyen 15 moun ki te abòne Christelle. Plis 4. Plis 4, plis 33. Plis 33 abòne. Christelle pote 52 abòne. Chak abòne yo vini a 50 pwen. Nou pran 52 miltipliye pa 50, li bay yon total de? 2600 pwen. 2600 pwen. È vizyonaj se 11.3 plis 7.3 plis 21.1, li bay yon total de 39.7. Ebyen pou è vizyonaj, li ganye yon total de 3397 pwen. Pou biten, li vann 20 pou 1000 pwen. Donk, Christelle, li fè yon total de 12007 pwen. Ke n ap mande w pou aplodi chodman Christelle. Christelle retwouve li an twazyèm pozisyon. Christelle retwouve li an twazyèm pozisyon. Ke n ap mande w pou aplodi pou nou chodman Christelle. Non li se Marco Dieujuste. Li genyen nonb de pwen pou li fè pou moun ki te renmen videyo li yo se 27 plis 51. Sa ba li yon total de 78 miltipliye pa 20 ki ba li yon total de 1560. 1560 pwen li ganye pou like oubyen moun ki te renmen videyo li yo sou YouTube. Pou kòmantè yo. 41 plis 81. Plis 81, se de videyo sa yo moun yo te kòmante, ebyen li ganye yon nonb de pwen de 122 miltipliye pa 30 ki ba l yon total de 3660 pwen. 3660 pwen. Nou genyen nonb de moun ki te abòne sou non Marco se 10 10 plis 23. Plis 23, li pote 33 abòne nan kanal frè Dieunel lan. Donk 33 miltipliye pa 50 li bay yon total de 1650. 1650 pwen. È vizyonaj se 3.2 plis 8.8 ki bay yon total de 12 miltipliye pa 10 ki ba l 120 pwen pou è vizyonaj. Li vann 10 biten pou miltipliye pa 50, sa ba l yon total de 500 pwen. Kounye a, nou pral gade total pwen ke Marco li ganye nan konpetisyon an. Se yon total de 7490. 490 pwen. Ke n ap mande w pou aplodi chodman pou nou, Marco. Nou di osi, Marco ap vin asiste konpetisyon an, men Marco p ap avanse nan konpetisyon an. Marco retwouve li an senkyèm pozisyon. Kounye a rete 2 moun nan konpetisyon an. 2 moun ki rete nan konpetisyon an, youn se premye, youn se dezyèm. Premye moun nan, li fè 32. 32 plis 47 plis 72. Plis 72, se moun ki renmen 3 videyo ke moun sa li fè deja nan konpetisyon an, ki ba li yon total de 151. Miltipliye pa 20. Miltipliye pa 20, ki ba li yon total de 3020 pwen ke li ganye pou moun ki renmen videyo li yo. Kantite abòne li pote nan kanal lan. Se 2 plis 10. Plis 34, sètadi moun sa li pote 46 abòne nan kanal lan, epi li pran 46 sa miltipliye pa 50, li ba l yon total de 2300. 2300 pwen. E lòt menm moun sa, li genyen moun ki kòmante li videyo l lan, se 29 plis Plis 52. Plis 92 ki ba l yon total de 173, miltipliye pa 30, li ba l yon total de 5190. 5190 pwen. È vizyonaj se 5.2 plis 7.5 plis 13.9 ki ba l yon total de 34.7 miltipliye pa 10 ki ba l 347 pwen. Li vann 44 biten miltipliye pa 50 ki ba l 2200 pwen. Moun sa fè ototal 12 710 pwen. Ke m ap mande w pou aplodi enkoni sa pou mwen. Lòt moun sa, lòt moun sa, li fè 37 pou premye videyo l lan. 37 Plis 9. Plis 9 o 91, plis 91. Plis 91, plis 51. Plis 51. Donk moun sa li fè 179 moun ki di yo renmen an total videyo ke misye te pataje yo. Miltipliye pa 20 ki ba l yon total de 3580. 3580 pwen. Konbyen abòne moun sa pote nan kanal sa? Ann gade, premye videyo an li fè 12 abòne. Dezyèm nan li fè 51 abòne, twazyèm nan li fè 17 abòne. Li pote o total 80 moun nan kanal la. Ou pran 80 sa ou miltipliye l pa 50 li bay on total de 4000 pwen. Pou kòmantè moun, mezi moun ki kòmante 3 videyo ke li pibliye sou YouTube deja yo, nou genyen premye videyo an te kòmante 46 moun. Plis 138. 138. Plis 75. Plis 75. O total, li gen 259 moun ki te kòmante videyo misye yo, epi nou pran miltipliye pa 30, li ba nou yon total de 7770 pwen. È vizyonaj se 3.1 plis 17.6 plis 7.9, li ba nou yon total de 34 è vizyonaj, miltipliye pa 10, li ba nou yon total de 340 pwen. Enkoni sa a, li fè o total 15 690 pwen. Kounye a, m ap mande w pou aplodi pou mwen enkoni sa a. Ok. Donk, ok. M ta renmen kounye a yon moun, m pa konnen si w wè l, li ta bon yon moun nan asistans lan sèlman ta vin di m sa ki fè 15 000 pwen an epi non moun sa ki fè 12 000 pwen an. Kòman w wè sa? Chwazi nenpòt moun ou wè la, di w vin ban m premye a, vin ban m dezyèm nan. Chwazi nenpòt moun ou wè. M chwazi Omilè. Ou chwazi Omilè menm ki pou vin di w kiyès ki premye, kiyès ki dezyèm? Yes. Mwen kwè ke pa gen soti de la, pa gen ale twò lwen. E m swiv tout bagay tou sou YouTube la. Cheleste premye, m dezyèm. Ann aplodi, ann aplodi. Ok. M ap mande èske se verite sa Omilè di an. M bezwen moun vin pwouve m si se verite oubyen si se manti. Demwazèl. Èske, ann demanti Omilè. Èske se reyalite sa Omilè di an? Donk, m pa konnen, ou pral, Omilè di ke san dout li an dezyèm pozisyon. Epi Celestin an premye pozisyon. Pou ou, èske se yon reyalite? Bon, èske m ka di se yon reyalite? Paske mwen kwè nan toulède atis sa yo. Yo toulède gen talan. So, mwen menm, m poko fin si, m sispèk ke se Omilè ki premye epi lòt lan dezyèm. Ou sispèk men w pa si. Bon, m sispèk e, kòman m te ka di sa, m gen garanti ke se sa. Ok, kounyè la, ok, m ap pran yon twazyèm moun pou m kapab fini. M ap pran atis Marco. Epi Marco pral di m, daprè ou menm, daprè ou menm, antre 2 mesye sa yo, kiyès ki an premye pozisyon e dezyèm pozisyon? M ap felisite tout moun ki te sipòte mwen. E li pa yon feblès tou paske m patisipe nan, m te patisipe nan konkou a e m arive pèdi. E m panse ke li pa yon grav, tankou kòman m te ka di, li pa rete yon, kòman m te ka di, yon feblès nan mwen menm. Sèske gen bagay ou pa k pran alejè, lè w ap, lè w ap peye sa ou peye l trè chè. A, m felisite a. E si m pa t pran sa alejè, m panse ke m se youn nan moun ki t ap pati, m t ap premye. Men m konnen, Gen yon frè ki sanble ansanm avèk mwen, dayè m toujou ap poze tèt mwen kesyon, kòman l fè sanble avèk mwen konsa, èske papa m te ansanm avèk manman l oubyen èske, m pa konnen sa nou ka jwenn nou lòt nou ka jwenn yo ba nou ansanm. E m panse se atis Omilè e m kontan paske l premye e sa fè m plezi e m ap felisite l avèk yon gran gran gran. Ok. Non. Ou pa prale paske ou poko bay nou rezilta yo, sa se sa piblik lan panse. Sa se sa piblik lan panse. Yo panse Omilè premye, gon lòt ki panse se Celestin ki premye. Kounye a la a, w ap di m egzakteman kiyès ki premye, kiyès ki dezyèm. Se ou k ap di piblik lan, pa vre? Ou pral di piblik lan kiyès ki premye, kiyès ki dezyèm. Pene pene. Anonse yo, ou mèt anonse yo. Ke yo sou biskèt, ou mèt anonse yo. Ou mèt anonse yo. Bon, pou moun ki premye aswè a, se Frisnel Celestin. An nou aplodi chodman. Frisnel Celestin, misye fè deja 15 690 pwen ke m ap mande tout atis yo aplodi pou nou chodman. Frisnel. An dezyèm pozisyon nou genyen se Omilè Dortilus ki fè 12 710 pwen ke m ap mande w pou kontinye aplodi à la gloire de Dieu. N ap tann ou pwochen dimanch si Dye ve dans la grande finale pou nou kapab konkli avèk bèl konpetisyon sa. E nou felisite Marco, nou felisite chak grenn moun ki te patisipe nan konpetisyon sa, pa vre? Èske w pa t santi w beni? Ok, dakò, mèsi madmwazèl. Donk, m ta renmen Omilè ansanm avèk Celestin pase. Se yo menm ki pral di nou kòman yo santi yo aswè a. Yo pral di nou kòman yo santi yo, youn premye, youn dezyèm, e kiyès ki yo kwè k ap ganye konpetisyon an dimanch si Dye ve. Twazyèm nan prale tou, twazyèm nan tou ap pase. Nou lòt faz tou, fò mete twazyèm nan nèt. Twazyèm nan se Christelle. Mwen dakò reklamasyon. Twazyèm nan prale tou. Twazyèm nan pa chanje faz. Ou pa pou mete twazyèm nan nèt, twazyèm nan prale. Wi, ou gen rezon, ou gen rezon. Èske nou aplodi Christelle? Avèk Christelle n ap mache. Ok. N ap mande ni twazyèm nan, ni Christelle, ni Celestin, ni Omilè, yo ap pase devan pou yo di nou kòman yo santi yo menm k ap avanse nan konpetisyon. E on dit souvent les femmes d'abord, même devant la mort, n ap mande Christelle vini retwouve nou. Christelle, w ap sèlman di aswè a kòman ou santi w pou moun yo k ap vote w depi kabarè, legliz ou k t ap apiye w nan konpetisyon an, donk ou an twazyèm pozisyon nan dezyèm tou an konpetisyon an, donk ou se youn nan finalis yo, w ap di m kòman w santi w, w ap di moun YouTube yo kòman w santi w antanke youn nan final moun ki kalifye pou ale nan final. Mwen redi bonswa tout moun ankò. E mwen santi m kontan, e pa kontan, e pa kontan sèlman m kontan, pase jodi a pa t fèt pou m vini nan konkou a. Pase jan n ap gade m nan m fè anpil efò pou m chante, se lopital mwen soti avèk yon maladi lestoma, men gras Bondye, mwen gen fòs, mwen gen kouraj pou m rive la. Mwen felisite an premyeman mari m ki toujou sipòte m sou telefòn. E mwen felisite tout pèp mwen yo kabarè. Mwen felisite moun Brezil, Venezuela, Chili ki t ap vote m. E pa ti kontan m kontan, mwen felisite manm legliz mwen yo. Moun legliz mwen yo, kay pastè Emilio Maxime. Mwen p ap manke nou paske mwen wè nan kòmantè yo, nou voye mwen moute anpil, mwen felisite nou pou sa. E mwen kontan, mwen kontan, m ap mande nou pou n toujou kontinye vote, pou n toujou kontinye ban m lak la, pou n toujou abòne e pou m ka rive kote mwen vle rive a. Mèsi, mèsi anpil. An nou aplodi jèn Christelle. Donk, Célestin ankò, nou felisite talan ou, nou felisite tout bon travay ou fè diran konpetisyon an. Ou asepte konsèy ke yo pote pou ou e ou mete yo an pratik tou. Ou gen anpil moun Lenbe k ap sipòte w nan konpetisyon an. Donk, w ap pran yon kout chapo pou yo e ou ta di yo pou yo al swiv videyo sa a, pou yo fè w chanpyon nan konpetisyon an, wè. Ankò, mwen tounen pou m ka di nou mèsi, mèsi a tout fanatik mwen yo, fanatik depi Ayiti, e so, fanatik Seminè, Lenbe, Okap, toupatou, New York, e Chili, nan tout peyi, tout mond lan ki t ap swiv mwen, e san oubliye Inivèsite Kretyen de Ayiti, chak grenn moun ki fè pati de inivèsite sa a, e legliz kote m soti Ayiti ki t ap swiv mwen. E mwen salye, mwen felisite Danissa Jean, e Fabiolan Charles ki t ap sipòte mwen nan telefòn, e John John depi Chili, John depi Ozetazini, manadjè m ki te toujou la avèk mwen. M santi ke m kontan anpil, mwen pa gen mo pou m te ka di paske mwen fè anpil efò pou m te ka rive la se vre, men san nou menm fanatik yo m pa t ap janm rive la. M felisite chak grenn moun e m panse ke nan yon lòt okazyon ankò, kòm jwèt la e l ap toujou avanse, m swete ke nou kapab ede m e mèsi pou. Yes. Pastè legliz la, madan pas, ki te toujou sipòte m e tout mizisyen pa m yo, I love you, m renmen nou anpil e m felisite atis Nomilè e lòt moun twazyèm nan ki te toujou nou ko kominike ansanm, malgre sa nou ka wè m ap sipòte dezyèm, m ap sipòte twazyèm, m menm sipòte moun ki dènyè a, s on fason pou n ka fè tèt kole. E m felisite tout animatè pa m, m wè lòt animatè a pa la aswè a e m voye yon gwo kout chapo pou li. M panse ke nan gwo aktivite n ap fè dimanch, li kapab la ansanm avèk nou pou l al jwenn remèsiman pa l la. Mèsi. Ok, tou kout w ap di nou, èske w te panse, èske w te gen sa nan tèt ou, w ap rive la oubyen w ap premye pami premye yo? Bon, se pa yon bagay mwen fè pou la premye fwa, so mwen toujou, mwen konn patisipe deja, mwen konn dezyèm, m te dezyèm Pòtoprens, e mwen menm konn premye tou, e m te toujou met nan tèt mwen, menm si m pa premye m ap dezyèm kanmenm, paske m kwè nan tèt mwen, e m pa mal dekwa, so mwen di Bondye mèsi pou sa. Bòn chans, nou swete w chanpyon. Si, m vrèman kwè sa. Trè byen, e nou gen an dezyèm pozisyon Omilè ki gen osi kanal YouTube li Omilè Dortilus ke ou kapab swiv. Misye fèk gen yon mizik ki soti la sou YouTube, Jezi Ede m, ou kapab rantre sou YouTube ou kapab gade videyo sa, yon bèl mizik. Pou tande mizik sa e sipòte misye. E ou te panse ke ou t ap rive nan pozisyon ou ye la jodi an? Oubyen kisa k te lè ou moute la ou di konsa ou wè ou dezyèm Celestin premye, sa k te pouse w di sa? Premyeman, mwen remèsye Bondye, mwen salye piblik la e tout moun ki t ap sipòte m sou entènèt yo e tout sa ki te chwazi vote m yo, waw, yon gwo felisitasyon avèk nou menm ki t ap ankouraje m, ki t ap abòne epi pataje videyo a sou tout link yo, sou YouTube, sou Facebook. E mwen felisite nou sou WhatsApp. E m felisite moun Ayiti yo, moun Repiblik Dominikèn yo, avèk moun Ozetazini yo, tout kote, Brezil, e Chili, e epi la Turquie tou, tout kote, e moun ki t ap ban m love yo, yon gwo kout chapo pou nou, felisitasyon, e kontinye ede m fè travay la pou final la. E ankò, se avèk anpil emosyon tou, e mwen jwenn rezilta sa jodi a, kè m bat anpil. Èske w ap chanpyon? Wi. W ap chanpyon? Yeah, paske se pa pou premye fwa m chanpyon deja nan yon konkou ki te fèt deja. Non, m pa pale de chanpyon deja, m pale de chanpyon sa dimanch si e èske w ap chanpyon? Yeah, m ap chanpyon. M swete w chanpyon, m swete konkou a gen 3 chanpyon, a la glwa de Dye. Nou te kontan pou n t ansanm avèk ou. Talè, mwen ta renmen, avan tou, pou piblik yo ki t ap gade nou an, m ta vle yo wè gon talan k ap degaje. Se sa k fè m ta renmen pou ti, pou, m ta renmen jwe yon mizik avèk premye a, Premye, dezyèm, pandan mesye pral woule menm enstriman m sot chante talè a, epi nou pral fè yon lòt bagay sou li. Aswè a la menm? Kounye a la menm. Dimanch si Dye vle. Kounye a la menm. Bòn chans. Ok. Nou pral, nou pral. Yes, hey. Fè yon bagay serye.